m dedwane bwat la, man, yo voye telefòn nan mwen, man. Telefòn nan ap ban m pwoblèm konsa, man. Man, sa m dwe fè la, man? Tcheke nèg la nan biznis li, m pa wè l. Sa m ta dwe fè la, man? Nèg sa yo k ap ranje telefòn yo, pa gen mouda chita menm pou wè kèk kay fanm li ka ye, man. Tcheke l, man, m pa ka jwenn li. Telefòn nan pran gwo pàn wi, man. Telefòn nan fè m mèg wi, man. Tèlman m panse avè l wi, man. M te byen gwo wi, man. Ah, m al tcheke bòs la, tande, man. Maten, man, ou bay moun yon randevou, li pa janm vini, man. Bagay sa m renmen avè w anpil wi, man. Sa mwen nève, m pral lakay mwen, papa, man. Alòske ou kite biznis ou, man, ou vin kot moun nan, li pa vin kote w, man. Li pran kòb ou, epi li ret lakay li, man. M ap pa wè l ap bezwen fwa ankò. M ap pase mizè, m ap travay, m ap boule, epi tou, m ap rete kò mwen konsa, li p ap bon konsa, monchè. M ap pare pou li, l ap bezwen ankò. Mwen rele moun nan nan telefòn, man, l ap di m kounya, kounya, yon telefòn la ba l pwoblèm, man. Bòs la pou m tcheke, man. Bòs, sa k gen la menm? Sa k fèt la menm? Pa wè nou menm, sa k rive menm? Lage m menn, yon telefòn k ap ban m pwoblèm konsa menm, vin tcheke w menm. M gentan pase nan biznis lan plizyè fwa la menm. Mwen wè biznis lan fèmen menn, a yon gwo kadna menn, tankou e peyi an menn ki fèmen menn. Sa w konnen menm? A vle di menn, ban m di w menn. A vle di menn, ou pa enterese de biznis lan ankò menn. E pa sa monchè. Gen kliyan menn k ap mache dèyè w menn. Men sa k gen menn, e aprè m ba w fè yon randevou menn. L pa vini non menn. Ah men nou pa medam yo e kòb yo bezwen kounya menm pou yal eh medam yo kounya frè yo pa met alonj non papa son bagay kesyon de lens e bagay sa yo mete nan nen frèm. Ok sa w gen la menm menm. Ah telefòn sa ap gon pwoblèm la menn e pa ti pwoblèm non menn. Ou bon telefòn nan toulèka wi menn. Telefòn nan tèlman gen pwoblèm menn telefòn nan fèm vin mèg on sèl jou monchè. Kouman ou achte l menm? Ah m achte pil kòb menn. Telefòn nan pase menn e voye yo voye l sot nan yon bwat menn, sot lòt bò menn. L ap ban m pwoblèm anpil menn. E sòti a menn. Sa ki la menm menm? Ah telefòn pàn telefòn sa menm, menm mwen menm m pa ka konprann pàn li menm. Tèlman l gon gwo pàn menn. Poutan menm, yon bèl telefòn li ye papa. Ah gwo pàn telefòn nan gen. Pàn nan tèlman ban m pwoblèm menn. Menm tèt mwen l fè cho wi menn. Ebyen di m menn m ka ranje l pou w menn. Di m m ap ranje l pou w menn, si m kapab menn. Pàn sèvo l genyen menn. Men monchè, mete tou nan monchè. Lè m di gade man, telefòn pou li, sèvo. Gade yon istwa.